chèf gang. Jodi a m vin reponn ansyen chèf gang men kòm peyi a, nèg yo tèlman fè moun ki edike, paske dènyèman m ap tande Gracia Delva ap di yon bagay, Gracia di konsa e ke sa k fè l senatè, e paske moun ki ta dwe senatè yo, nou fè yo pè peyi a. Yo menm yo pè fè politik, e sa k fè yo pa senatè. Sa se, m t ap gade Gracia Delva ki t ap fè yon entèvyou ki di sa. Epi m vin konprann ke sa k fè Don Kato ka rive senatè, se paske efektivman, moun ki ta dwe senatè nan peyi a, moun k ap fè politik ki ta dwe senatè yo, e ke moun sa yo vin pè politik la. Paske lè w ap gade jan nèg yo detwi m la, m vin konprann tou sa k fè moun yo pè. Paske depi w parèt, nèg yo ka fè nenpòt bagay pou yo detwi w. Ou konprann mwen? E Kato senatè se paske e nèg ki ta sipoze, lojikman, nèg ki ta dwe parèt yo, e ke pou ta senatè nèg ki edike, nèg ki t al lekòl. Don Kato se yon ansyen chèf gang. Ou konprann? Yon ansyen chèf gang, yon ansyen rat pa kaka, chimè. Li pa t ap ka gen lòt reyaksyon. Ezayi Trankil, saj, klas 16, seksyon 8, bon bagay. Bon, antouka, bon, jan m ap di a Don Kato, e ou pa ta ka lòt bagay ke sa w ye a. Sa w remèt nan palman an, bote, bote kaka vin lage anndan palman, ou pa ta kapab lòt bagay. Paske e pa ak ou te sipoze ye. On ekip vye cheve sal nan tèt ou. Nèg sal. Malgre tout bagay, wè, w ap, ou tonbe nan koripsyon. W ap vòlè, ou piye CAS. Ou konprann mwen? Ou piye CAS, ou leve CAS. Malgre sa, ou konprann mwen, ou wè vye djed la toujou nan tèt ou, depi yo parèt sou yo wè sa w ye. Men lè w ap di Jovenel pa gen lajan, ou menm ki pa gen lajan Don Kato. Ou pa gen lajan, Don Kato pa gen lajan, ou pa t met zago w pou wouj. Gade mesye ke m ap jwe avèk. Gade, m t ap dekale vye cheve k nan mouda tèt ou yo. Kokorat, panse moun pè w. Ou konprann? Ou bezwen vòlè parèy ou a, ou bezwen vòlè parèy ou a, e chèf gang ou an k rele Dimitri Vorbe la, ou bezwen tranzisyon. Ou konprann? Ou bezwen tranzisyon pou kapab vin jwenn kontra blakawout pou vòlè zenglendou parèy ou a ki rele Dimitri Vorbe la. Ou konprann mwen? Menm zenglendou sa mwen menm, li pèmèt li site non m, mwen nan mouda l tou li menm. Paske li menm li di G9, e yon ekip gang, e Babekyou ti vagabon, tankou Dimitri Vorbe pa yon ti vagabon. Tankou Dimitri Vorbe pa yon chèf gang. Yè m ap gade w, yè m ap gade w sou rezo sosyo yo, m wè w ap radote. Ban mwen tcheke pye a byen pou wè m. M wè w ap radote sou rezo sosyo yo e m t ap gad sou rezo sosyo yo, m wè w t ap radote e kòmsi m ta di w nou vin leve defi. M te bay defi? M te bay defi? Ki ta dwa m pou m di yon pèp p ap manifeste? Ki ta dwa m pou m ta di yon pèp p ap manifeste? Yon pèp ap manifeste m pral di m ba l bagay? M di biznis mwen lakay mwen p ap dechouke. Kounye a ou menm si w bezwen leve defi avè m, se yon ansyen chimè. Mwen kòm m pa konn gen ansyen chimè. M pa konn gen ansyen chimè. Yon chimè w ye, yon vagabon w ye Don Kato. Pran zam ou, pran zam ou menm jan avè m. Se pa chita ap bay zam sou bèlè non, Don Kato. E pa chita ap bay zam sou bèlè Don Kato. E pa chita ap voye kòb sou bèlè pou achte zam Don Kato. Ou wè jodi a m ap reponn nou chak jou. Ou konprann? Chak jou, depi nou pale m ap reponn nou. Pa gen moun ap di m pale twòp, pa reponn. Pa gen moun ban m konsèy sa yo. Qui ne dit mot consent. Qui ne dit mot consent. Vakabon ap ranse avè m, m ap reponn vakabon. Bon, se kisa? Kilè Don Kato te gentan sou moun konsa pou yo pa ka reponn li? Vòlè, pil lajan w fè a nan bòdès pasi ou gentan genyen l la? Sa w ap vin fè moun kwè nan bòdès pasi? Kote a bingo, oh, oh, ba wè a bingo. Ebyen djaz la pral an Afrik, pa vre? A bingo, a bingo. E lè w gentan fè kòb la, papa chat, papa vòlè, rat pa kaka, chèf gang, chimè, zenglendou, asasen, kriminèl. Gèt manman w Don Kato. Vin ranse. M pa t ba w defi. Kounye a si w vle, bon, Don Kato, m ba w bout teren w pa fè lajè. Si w gen grenn nan mouda w desann pon wouj. Tande! Bon mwen menm, bon menm fout ou bout teren tou mwen menm. Paske e Jovenel, e Jovenel ki nan kaka avè nou, e Jovenel ki konn bwè chanpay a wiski avè nou. Mwen m pa fout konn bwè chanpay a wiski avè nou, mwen menm m ka fout ou bout teren. Men m fout ou bout teren la. W ap pase pon wouj nan yon machin ofisyèl, yon machin vit tente, e m pa konn al vòlè, m pa pral kanpe machin nan. Oh, sa nèg sa tire konsa mesye? Se? Wè, wè kote m chita, ou tande lo kout bal yo? Ou tande kout bal yo? Lè pou nou ap tande se bagay. Bon m pale avèk nèg sal ki rele Don Kato a, tèt kapèt la. Ou pa panse moun pè w. A vin bay, a vin bay. Ou menm, m fout ou bout teren tou. M ba w bout teren. Ou tande? M ba w bout teren, ou pa ka desann pon wouj tou. M pral rive sou Gwo Toutous wi. Gwo Toutous di konsa e pèp la fè de kabès yè. Non sèlman pèp la pran lari, epi lè fini Jovenel pa al pon wouj. Bon nou pa wè nou sòt, nou wè Jovenel entèlijan pase nou. Bann enbesil. Wè Jovenel pi entèlijan pase nou. A Jovenel al fè pon wouj. Jovenel pa okipe nou. Jovenel ap met estrateji pa l atè. Ou konprann? E Jovenel la moutre l gen grenn nan mouda l tou. Mwen depi m wè Jovenel ka fè vòlè k rele Dimitri Vorbe la mawon. Papa gang, papa chat sa. Depi m wè Jovenel ka fè misye mawon, Jovenel la gen grenn nan mouda l. Jovenel fè lajè monchè, w ap di Jovenel pa fè lajè. Ah, gon nèg ki di, e pèp Bèlè a k ap tire. Jean M. Lucet, Jean M. Lucet di, pèp Bèlè a k ap tire klorat. Jodi a, jodi a, jodi a e 24, e 24 desanm. Wi, jodi a e 24 desanm li ye vre. E pa de kout bal non menn. Lè fini ou tande o, o, e, w ap masakre pèp, w ap masakre pèp. Vòlè k rele Don Kato a. Melanje avèk Reginald Boulos. Melanje a Youri Latortue, André Michel ki voye kòb ba yo pou y achte zam, achte bal epi met tout dezòd sa yo nan peyi a. Pou destabilize peyi a pou enterè pa yo. Don Kato gen panse pèp la pran gòl nan men w defwa. Ou ta fout nou yon gòl, nou konn se yon ti atis ou te ye la. Ou te nan bòdèz pase ou t ap drive la. Nou panse, nou panse e ke kòm jenn gason, ou ta pral regle afè pèp la lè w rive nan palman, se kaka w al bote, lage anndan palman. Pa vre Barakou? Se w atè. Paske kaka nou te voye w al bote met nan palman. Kochon. Salòp. A fout vye djed tankou kapèt ki nan tèt ou yo. Ou konprann? Mwen di sa deja, m pa reponn pawòl sa yo anba live mwen. Nèg k ap di w ap mouri a. Bann kokorat. E sa k fè nou pè m nan wi. Gen youn ki rele tèt li defakto diktati. M sot m sot rele defakto diktati la sou video call li pè pran l. Ekri l ekri m, li di m pa fout ekri m ankò pou lè blan an vin pran w. Sa e defakto diktati a wi ki ekri m sa. Bann lach, nou fout tou pè m ap vin di m ap mouri. Bon m ap goumen pou m pa mouri. M te fout vin viv etènèl. Mwen fout di nou pa pale bagay sa. Bon m reponn vagabon sal ki rele Don Kato a pito. Olye m pèdi tan m ap ranse avè w menm. Men a panse tout moun pè l, men l t ap di oh e e e byen jwenn yo te nan lari. Byen jwenn yo pa t nan lari vre. Paske nou pa t konn kot byen kontre ye. Men menm nan mitan yon lari, ban m fè yon leve. Wè, m ap fè live mwen nan mitan lari. Men mwen, men timoun bò lakay mwen ap jwe boul, men m kanpe. Ban m mouton, men, men. Men timoun yo ap jwe boul, wè, ban m kanpe konsa pou n wè. Men timoun bò lakay mwen ap jwe boul. Men yo. Èske nou wè yo? Men ni, men ni. Men timoun yo ap jwe boul bò lakay mwen. E ti foutbòl. Ban m vire kounye a sou anwo. Men m bò lakay mwen. Men ni. M nan lari bò lakay mwen. Men ni, m nan lari. M nan lari bò lakay mwen. Bon, pandan m tou kanpe a pou listwa, men kay nou te kraze a bal la paske nou panse se nan kay la m te rete. Men kay nèg yo te kraze a kout bal la. Pou listwa e pou laverite, men ni. Nèg yo kraze kay sa a bal. Nou wè tou bal yo? Kòm yo ti jan fè nwa, bon m rale baryè a. Men, tout sa n ap gade la se tou bal. Oke? Tout sa n ap gade la se tou bal. Ok men ni tout sa yo se tou bal nèg yo vini nèg yo men ni tou bal nèg yo kraze kay la sou pretèks se la m rete e m pat e m pa ret nan kay sa ok m pa ret nan kay sa monchè tout kay Delma 6 se kay mwen wè pou jwenn kay mwen pou ta jwenn kay mwen Delma 6 yo ta kraze tout kay yo nèt wi kraze Delma 6 nèt mete l ansann. Ke l te pastè, ke l te pè, ke l te ongan, ke l te vodouyizan, tout moun Dèlma 6 nèt, ou konprann mwen, e pote m nan kè yo paske m pa janm vòlè nan vi m, m pa konn fè kidnaping. Moun Dèlma 6 yo pandan yo nan Dèlma 6 la la, yo poko janm wè y ap kidnape moun Dèlma 6. Pandan nou nan Dèlma 6 la la, yo poko janm wè nou vòlè bagay epi nou vin separe la. Èske ke l te pè, ke l te pastè, ou konprann mwen, tout nèt. Ou fout pè kaka. Ala radòt wa ou menm. Kokorat. Vakabon k rele Don Kato a. Ou konprann mwen? O, o, o byen jwenn te nan kote nan lari a. Byen jwenn pat nan lari a vre. Ou tande? Byen jwenn pat nan lari a vre. Pase byen kontre te, byen kontre te rete anba Dèlma ap tann nou. Mwen ti vagabon sou bèlè k rele Toutou a, k ap di yo t ap desann. Toutou e kwa k ap desann, blofè. Don Kato ba nou yon ti kòb, Reginald Boulos voye yon ti kòb ba nou. A Youri Latortue pou n pran kòb la pou n manje l e bouda nou n ap bat. N ap kreve. E kot n ap desann? N ap desann nan bò Madan Kolo pou n rive sou Gran Ri, lè n rive ri Sen Maten n pral met brid nan djòl bourik la. Nou pa kot brid, kot brid ki ta pral nan djòl bourik la? Ou kite bourik la ap plede ranni nan tèt moun la. Ou konprann? Vin ap betize la. Sa yo panse tout moun pè yo menn. Sa yo panse tout moun pè yo. Don Kato poze w tande, vakabon sal. Kounye a lòt nèg sal ki rele André Michel la, gwo koure kochon, yo rele André Michel la di li fè 2 kabès. Premyèman pèp la pran lari, dezyèmman e Jovenel pa al pon wouj. Kiyès ki te di pou pèp la pa pran lari? E mwen byen kontan. Mwen byen kontan. Kòmsi m ta di w bagay yo konsa yo pase. Ou wè yè m ap fè yon live, gon yo gentan di nan tout radyo m non blende. E pè m pè m konsa wi bann salòp. Yè m live wi, pandan yo nan lari ap fè kaka yo, yo di m non blende. Men chans pou mwen m te live. Chak jou k pase tout moun wè, m ap demaske nou devan tout moun. Oh m te live e oh m te nan blende. M live wi, oh m nan blende. E tout moun kòmanse wè e manti nap fè. Ah dòt lè manda Jovenel fini nou an. Vin betize la, ak lè bagay Jovenel fini. Lè Jovenel, lè Jovenel di li te nan avyon, li pral an Frans ak Dimitri Vorbe, li t ap vwayaje avè yo, epi yo t ap planifye. Lè Jovenel ak Dimitri Vorbe t ap bwè chanpay, lè Jovenel ak Reginald Boulos t ap bwè chanpay, kote w te ye kokorat? Mwen se sa k fè mwen m pa ka kòmsi pral foure bouch mwen nan bagay nèg sa yo, paske lè yo t ap bwè chanpay ansanm, mwen menm, menm, menm apwoche m pa t ka apwoche bò kote yo. Kote w te ye ou menm? Ap vin di m lè manda Jovenel fini. Bon mwen menm ap betize, e sa k fè m vin pa pran nou oserye wi. Pran pretèks se manda Jovenel ki fè nou pa ka vin dèyè m. Pran pretèks se manda Jovenel ki fè nou pa ka vin dèyè m. Bann salòp, bann lach. Ebyen, bon, bon m reponn nou. Claudy Best Blood, oh Claudy, ak gen frè pa m bon bagay. Claudy Best Blood, depi Brezil, bon bagay zanmi m. E, e, lè Jovenel ale mwen n ap radote. Lè Jovenel ale, e, sa, lè Jovenel ale, men nou pral gen peyi a nan men nou. Ah sa nap ret tann? Yo di nou lè Jovenel ale tout moun pèdi, tout moun fè zewo, m tande nap vin bagay. Nan TCM nan lè Jovenel ale nou pral gen peyi a nan men nou an. Pa gonfle ponyèt nou la pou n al nan eleksyon pou n al pran pouvwa. Ret tann Jovenel prale, konnen pral gen tranzisyon. Konnen pral gen tranzisyon. E pa Jovenel ale pou n pran pouvwa pou n vin vòlè e piyay. E pou PHTK menm wi map travay, sa gen moun nan. Moun e pou PHTK menm map travay wi, sa gen, sa wap fè ak sa. Map travay pou PHTK, sa wap fè ak sa. Hein, di m non, sa wap fè ak sa. Tankou m pa granmoun, tankou m pa granmoun, tankou m pa gen dwa sa. Tankou m pa granmoun, m pa gen dwa sa. M pa gen dwa travay, m pa gen dwa travay pou PHTK. M pa granmoun. Bann chimè, apa nan travay pou Boulos, apa nan travay pou Dimitri Vorbe, apa nan travay pou Don Kato, se watè, bayakou k t ap bote kaka lage nan palman, apa nan travay pou li, apa nan travay pou gwo koure kochon, asasen k te tiye, e kòman, Diverso? Andre Michel gwo koure kochon sa, apa nan travay pou li, apa nan travay pou nèg chimè k ap mache lage lwil sou tout wout la, e Valéry Beauplan, apa nan travay pou chimè k rele Nenel Cassy, tout gang nan Nip e pou li a, apa nan travay pou li nou menm. Bon wi bon wi m fout phtk sa gen ak sa? Sa nap fè ak sa? M pa di nou yon sèl bagay ki fè, yon sèl bagay ki fè lè nou di map travay pou phtk m gen pwoblèm. Paske m pap travay pou phtk e m pa gen kòb nan menm. Tonnè kraze m, e pou phtk met kòb nan menm pou wè. M tap fout travay avèl m wè si gen moun ki fè. Nou fout pè nou. An m pa gen kòb phtk nan menm vre pou m achte bagay. Nou tap ka kanpe, bann salòp. Bon mwen m pa gen kòb moun nan menm. Nou avèk pwòp tèt mwen, nou wè m fè efò nou paka kole sou mwen. Men nap vin radote. Yè mwen di l. Yè m te pale avèk ti konpè k rele Morven nan wi. Yè m pale ak ti konpè k rele Morven nan, mwen di Morven konsa, m t ap ekri istwa yè. Men kòm nou pa desann, m pa p di jan m t ap ekri istwa. Sa k pase t ap pou tout bon. Ou wè Masaline, ou wè Lasaline manti? Ou wè Lasaline manti? Sa e t ap tout bon. Nou wè Bèlè e manti? Alò Bèlè, Bèlè premye vèsyon. Premye rapò ki te soti ki te di te gen masak Bèlè, e yo te di non, Babekyou pa t la. Men nan bwa kale k ap bay la, la se yon lòt bagay paske e Jenèf k ap goumen. Pandan se tan m ap tou pwofite salye tout jeneral Jenèf yo nèt. Mesye jodi a m p ap site non nou menm la. Men m sèlman salye nou depi m di Jenèf an fanmi a l ye, manyen youn manyen tout, e nou konn sa l ye deja. Djouma anpil love, kouraj, fòs, anpil detèminasyon. Oke? Epi jou a la. O kot chen m nan pandan m di sa? M gon chen k rele jou a la. Kot jou a la? M gon chen k rele jou a la. A fout vin fè moun pè nou. Mwen menm mwen di mwen menm. Bagay n ap vin di mwen m ap travay pou phtk. On sèl pwoblèm mwen gen nan koze m ap travay pou phtk. Ti rèl ap tire toujou la? Bal toujou wi. Manman. Sa ou nèg yo ka tande m live pou yo moutre Don pou yo moutre Don Kato yap travay yo tonbe tire. Gen sa wi. Yo tande m live pou yo moutre Don Kato yap travay yo tonbe tire. M poko sou sa. M poko sou sa ti cheri m poko sou sa. M poko sou sa ti cheri m poko sou sa. Wè nan nap fè makak plede tire, fè kaka. Epi kou yo pase rigwaz nan pye nou, dadadadada, masak, boule kay moun, bagay, fè kaka. M poko sou sa, poze nou, tempo nou. M poko sou sa. Konprann? Bon, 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 mwen tounen. Ou fè nou konnen gen moun ki pa pè nou, tande. Sa sèlman pou nou met nan tèt nou. Gen moun ki pa pè nou. A men di w m ap travay pou phtk. Ou fou. Ou fou. Bon men, bon m di l menm. E pou phtk te met kòb lan menm. Pou m ta, bon dayè, m gen de avantaj sou nou. Mwen gen hèn nan kè m pou nou, pa rapò avèk sa nou fè m devni. Mwen gen hèn nan kè m pou nou, pa rapò avèk jan nou detwi lavi m. Mwen gen hèn nan kè m pou nou. Ou konprann mwen? Mwen gen hèn, talè, kiyès sa? Lè moun nan rele m, reponn telefòn w ap di moun nan m live men. Ou pran l pot ban mwen sa m pral fè, ban m live m pa reponn. An, e, e, Retounen moun nan apèl la, e Chris la k rele m. Chèf pale a Chris la mwen, di Chris la m live. Yo Chris! Ou pa gad live la ou menm, m live wi chèf. Bat pou pa parèt dèyè do m non, bat pou pa parèt dèyè do m non, pase devan m la. E mete sou speaker. Hein? Ah ben ok, bon m fè silans. Hein? Enben m poze. Antouka, m pral kite live la kounye an. Ou konprann? E gon frè k pale ki di m fè yon poze la. Ou konprann mwen? M pral fè yon kite live la la. Men, avan m ale, m ap di sa. Li te fè pati Brigad Entèvansyon Motorize, BIM. Enfòmasyon fè konnen li te gen pou l te transfere nan depatman Grandans avan lontan. Se pa de ka ke ou tande fasil, polisye ap tonbe, fi ap viktim. Apa de polisyè sa k te viktim nan machin li sou wout Lèsin nan. Donk, Michel-Ange François, se youn ankò, ra fwa ou tande sa fèt sou fanm yo nan lapolis la. Donk, imaj la te vrèman, yon imaj vrèman tris, piske yo ale ak zam Michel-Ange François. Tout senpati nou avèk pwòch, fanmi, zanmi, kòlèg de travay Michel-Ange François. Nou pale politik, ane sa ankò, se nan Mupanah, prezidan repiblik lan komemore asasina papa nasyon an. Donk, li pa t ale Pon Wouj, ni li pa t ale Machan Desalin. Make 214 lane asasina Jean-Jacques Dessalines, Jovenel Moïse akonpanye chèf gouvènman, manm gouvènman depoze yon jèb flè nan memwa papa nasyon an nan Mupanah samdi an. Okazyon pou chèf leta yon fwa ankò lonje men bay opozisyon politik lan pou yon chita pale, li mande linyon, lapè nan mitan tout pitit peyi an, prezidan Jovenel Moïse. Se asasina papa nasyon an. Sa vle di, se te yon jou menm jan avèk jodi a ke gon gwoup moun ki gen pwoblèm avèk jan Jean-Jacques Dessalines te demare peyi a, mesye yo met ansanm y asasine l. Jodi a m panse ke jan nou di li, se pa yon jounen fèt. Se yon jounen de refleksyon, se yon jounen de dèy, paske pratik sa yo, yo pa sispann nan peyi a. E se pou sa n ap goumen, pou pèmèt ke Ayiti nou reve a, pou pratik sa yo pou yo sispann, pou ke byennèt kolektif la, se pou li batay la fèt, menm jan batay ap fèt nan zafè enèji, nan zafè wout, nan zafè dlo. Se batay sa nou mande e se pou sa nou mande lapè, nou mande lantant, nou mande linyon. Paske tout moun, ke ou dan lopozisyon, ke ou nan pati opouvwa, jodi a, jenerasyon fiti yo, y ap tann yon bagay nan men nou. E sa y ap tann nan men nou, y ap tann yon chanjman. E chanjman li ka pote nan refòm. Refòm ka fèt ak moun. Ak moun ki vle, moun ki kapab. Se refòm sa yo jodi a, se li jenerasyon fiti a ap tann nan men nou. E se pou sa n ap travay. Mèsi. Vwala, presizyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse. Plizyè moun blese anba bal kawotchou, pami yo yon polisye manm sendika SPNH, nan kad jounen manifestasyon opozisyon politik la te òganize samdi 17 oktòb la pou egzije demisyon chèf leta peyi a, Jovenel Moïse, sou pouvwa a. Malgre menas ki te fèt alavèy, e sitou avèk gwoup G9 lan, sa pa t anpeche ke moun yo te pran lari an, t ap manifeste kolè yo seryezman, men donk nan mache nan blòk Dèlma 65 la, gon pèsonaj ki pèdi lavi l, pèsòn moun pa ka konnen bal kiyès ki tiye pèsonaj sa a. Ann pran repòtaj sa avèk Jean Paul Lundi. 10 è nan maten, plizyè dizèn militan deja rasanble sou plas Desalin, sou Channmas la. Y ap frape tout bout fè yo jwenn pou fè konnen yo detèmine pou al foule beton an. André Michel, Nenel Cassy, yo prezan bò kote militan yo, jan yo te bay asirans lan. Foul la derape. Pandan yon ti poz devan otèl Le Plaza, lapolis lanse gaz lakrimojèn.